Yo, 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 sa k gen la? Si w ap viv nan Ciudad de Mexico, ou ta renmen aprann vann sou Mercado Libre menm jan avè m, pa ezite, fè m konnen nan espas kòmantè yo epi m ap voye tout enfòmasyon yo pou ou. Vann sou Mercado Libre Mexico, se pa yon bagay ki difisil, se yon bagay ki trè fasil. Nan minit m ap pale ansanm avèk nou an la, mwen gen telefòn mwen nan pòch mwen la k ap sone, k ap voye notifikasyon sou Mercado Libre ban mwen, kote ke mwen vann pwodui sou Mercado Libre. Nan moman m ap pale a la, mwen gen 6 pwodui ki vann sou Mercado Libre la, mwen pral voye yo ale nan yon ajans Mercado Libre pou li ka al jwenn kliyan ki achte sou kont Mercado Libre m nan. Pou vann sou Mercado Libre, se pa yon bagay ki difisil. W ap jis bezwen paspò ayisyen w ki ajou oubyen whatever paspò ou genyen an. Men, fòk paspò a ajou. Epi w ap kreye yon kont sou Mercado Libre, epi w ap ka kòmanse vann san okenn pwoblèm. Pa ezite, tcheke m oubyen fè m konnen nan espas kòmantè yo, m ap voye nimewo telefòn mwen ba ou pou w ka gen tout enfòmasyon yo. Pa bliye abòne avèk chanèl sa pou w ka jwenn plis enfòmasyon sou biznis.